Lè w gen siy sou kò w, se yon maladi ki degoutan anpil. Siy sou kò w, pafwa w konn toujou ap manyen yo, ou konn toujou ap rale yo, ou anvi retire yo sou kò w, men li toujou difisil pou ou. Jodi an la, mwen vini avèk yon resèt pou ou ki pral ede w anpil avèk siy sou kò w. Jan w ap gade a la, mwen gen sèlman 3 grenn, 3 engredyan la sèlman. Avèk li, ou kapab retire tout siy ki sou kò w. W ap gade la, w wè m gen lay, mwen genyen 5 gous lay, mwen genyen yon sitwon, mwen genyen yon ti bikabonat. Bikabonat la se bikabonat de sodyòm. Tankou sou Ayiti, se bikabonat de sid w ap mande, si toutfwa w al dèyè l. Se avèk 3 engredyan sa yo sèlman ou pral kapab retire siy sa sou kò w. Ann swiv ansanm avèk mwen kòman ou pral prepare medikaman sa ki pral ede w avèk siy ki sou kò w la. Dayè, w ap kòman, pou kòmanse, w ap graje lay lan. Epi lè w fin graje lay lan, w ap koule l. Answit, lè w fin koule l, w ap ajoute bikabonat lan ladan l. Lè w fin ajoute l, epi w ap prije sitwon an, epi w ap fè yon melanj ansanm. Epi answit, w ap pran melanj lan, w ap mete l nan po sitwon an, epi w ap pase l kote siy lan ye sou kò w lan, sa pral ede w anpil. Ann swiv pou nou wè kòman m ap prepare l. M ap graje lay lan, sa se lay lan m ap graje la. Graje m nan graj, m gen graj, graje lay lan timoun. Fè graje wi, graje, graje anpil e anpil. Sa li pa blese m. Sa ka fè m pran ti reta pandan m ap graje lay. Wouch, graje anpil anpil. Si w genyen ti, si w gen ti graj piti lakay ou, ou ka itilize ti graj piti pou graje l lakay ou. M graje l anpil wi. E m vrèman pa renmen graje. Ok, sa se lay lan, mwen fin koule lay lan. Kounye a la, m ap vide lay lan nan bikabonat lan. Gade pou nou wè kòman sa ye. Sa se lay lan, sa se nan lay lan. Wi, kounye a m ap melanje l. Fè melanj lan, ok. Melanje byen melanje. Byen melanje, mezanmi. Gade avè m. Byen melanje. Ap gade, wè, byen melanje la. Kounye a la, otomatikman, fin melanje lay lan, dlo lay lan, ansanm avèk bikabonat lan. Kounye a, sa m pral fè? Kounye a la, m ap tranpe sitwon m nan ladan l. Wè. M ap tranpe sitwon m nan ladan l. Epi m ap pase kote m gen siy lan. Pa egzanp, si se sou do men ou gen siy lan, pran egzanp sa avè w, se mwen menm gras a Dye m pa gen siy lan. Men w ap pase l konsa, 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 w ap pase nan siy lan, w ap tranpe l nan dlo bikabonat lan, epi w ap pase nan siy lan, konsa. W ap fè sa souvan, souvan, w ap fè l, epi w ap jwenn rezilta. Pa bliye ak ou menm ki te renmen videyo a, pa bliye jèm paj lan, abòne. Kite yon kòmantè di m ki kote w ap gade videyo a. E ankò n ap retounen nan yon lòt ti videyo. Babay!